Se sou pon sa a, wi, sè Jezila te di m t al jwenn gad di kò a. E vre? Wi. Epi nou pase nou pa wè l, li genlè gentan ale. Se sa. Men an pasan, m wè yon reflèks moun sou pon an, wi. Pandan n ap moute la, m te wè yon reflèks moun. Men m pa wè kote moun nan fèt. Oh! Se vre wi, m tande yon bri anba bannann nan la wi. Ban m al gade si se yon bèf li ye. Ah frè Douko, ou pa bezwen ale. Ann ale, ann pouswiv pou nou wè si n a wè frè Debò pi devan. M pa kwè moun yo wè m non. Bon mwen fè piti. Si yo etone pou yo pa wè m. Banm gade, ta sanble moun yo ale. Ta sanble yo pa wè m non. Anvan m soti fò m gade si ale nèt wi. Ah, m pa wè yo ankò non, yo genlè ale. Soti la. Ah, Jack la. M santi m bouke. Kòm nou pa wè frè Debò, m oblije al lakay mwen. Nou oblije ale wi. An men frè Djoukou. Jack la. Sa w konnen n ap fè? M ap rele frè Debò, ou menm ou mèt rive lakay ou, m ap tou rejwenn ansanm avè w pou n te ka ale. Dakò frè. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Sè m. Ebyen oke frè Djoukou. N ap rewè ankò. Oke, n ap pale. Ebyen Jack la. Dakò. Oke. Wi, alo? Wi. Ah, ok. Oh, ou bezwen m kounya? Oh, m lwen la wi. Ah, bò pon. Wi, m tou pre pon an wi. Ok, ebyen pa gen pwoblèm, m ap retounen kounya, kounya. Wi, kounya, kounya m di w, m ap vini, m ap vini. Tann mwen, tann mwen. Oh! Frè Debò? Frè Djouko, sa w gen w etone la menn? E pa de men sou tèt. Se pa de chache Jack l ap chache w non. Ou pa konn sa pou l fè m menn? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. E pa de chache non. Ebyen pou yo te rele m nan telefòn. Okontrè la nou pase wi menn, nou pase tout la yo frè m. Okontrè m pa kwè yo lwen la, ban m rele yo non. Non, ay papa, pa rele yo te tou pa t wè m yo pa t wè m. Pa rele yo. Ah ok. Si yo te wè m yo te wè m, kòm yo pa wè m yo tou pa wè m. Zanmi, pa de chache non frè m. Monchè, yo pa wè m yo tou pa wè m. Pandan w ap di sa m pral ale la men m p ap ka rete non men. M di w se yon apèl, se yon apèl yo ap tann mwen la wi, y ap tann mwen wi men. Enben, m prale wi men, m p ap ka rete. Frè Debò, fò w al jwenn Jack la wi men. Jack la bezwen w anpil wi. Monchè, M gon aktivite m pral regle la, m pa kwè se jodi a. Anben, frè m. Anben ok. Ok patwon. Yes. Mesye oo, m sonje frè Djouko te di m yo pi devan, non, m pa fè wout sa. Te mwen tounen. Kèt. Wi, nòmalman jan mwen t ap di w avan yè, yon moun ki se yon vrè kretyen, e se yon moun k ap swiv la parole de Dieu. Se yon moun k ap swiv la parole de Dieu, e lòske w ap swiv la parole de Dieu, ou mete sa an pratik, sa vin fè ke ou se yon moun ki vin fò, yon moun ki mature nan levanjil. Se pa youn, se pa de, se pa twa, se tout moun nèt ki di yo vle swiv sa Bib la ap ansenye an ki dwe yon vrè kretyen. Oh oh men koze. Kòman w ye? M anfòm wi cheri. Lakay ou m ta pral la wi. Kote w ap bay la? M pral ale devan la. Ann ale m gen koze pou ou cheri. Ki jan y ap fè suiv sa Bib la ap ansenye nou an? Suiv sa Bib la ap ansenye nou an se ki sa l ye? Lòske ou gen yon pastè nan legliz ou, pa egzanp, mwen menm ki se papa w, mwen gen de fidèl anndan legliz lan. Nou gen yon kò ansanm, nou gen yon ansanm de moun k ap ansenye lapawòl de Dye. E pawòl sa yo, ki sa? Labib di, tout ekriti est inspirée de Dieu. Sa vle di tout bagay ki anndan Bib lan, se ki sa? Se Bondye menm ki ekri yo, se Bondye menm ki enspire nan lòm ki fè ke yo kapab kote yo ye la. Sa vle di, sa yo se son de presèp kote ke mwen menm ansanm avè w, nou dwe swiv, nou dwe, lè nou tande yo, lè nou li yo, nou dwe mete yo an pratik. Se youn nan rezon mwen toujou ap di w, fòk ou swiv pa manman w. Manman w se youn kòm egzanp pou ou. Kòman pou m fè pou m swiv manman m? Swiv manman w, li pa de, li pa twa, se yon sèl bagay ke l ye. Se wè sa l ap fè yo, mete yo an pratik. M gen yon envitasyon espesyal pou ou pou pita. Sa w ap fè pita? M p ap fè anyen non pitit, ou konn depi se ou k di m. E sa m konnen pa ka pa la wi. Bon m di w, m gen yon ti jenòm m fèk rankontre ansanm avèk li. Yon bo gòs, first class, moun serye. E li gen machin, li gen moto. Bon mwen m pa wè sa l pa genyen an. E li envite m pou m sòti ansanm avèk li pita. M di non m pa prale sèl. Ou konnen m pa pral kite w. Kounya m di m pa prale sèl. Kounya li envite m pou nou sòti. Kounya m di m ap sòti ansanm avèk li. Sa w panse? Ou pa remake m ap souri? Sa k pase? Sa k fè w souri konsa la a? Ou konprann ap pwoblèm wi sè m. Kisa? Kiyès? Mwen menm sa? Ou wè m sanble avèk moun ki ka pran nan pwoblèm? M pa di w sanble a yon moun ki ka pran nan pwoblèm men kounya blòdè yo e sa y ap mache fè deyò. Y ap fè sa ansanm avèk lòt yo men se pa Dorisa ankò. Ok. M ta renmen rankontre nonm sa. A w ap rankontre l wi. Ki vwa pale konsa. Jan ke m di an, m konn abitye di, aktyèlman manman w p ap viv ansanm avèk nou, men manman w nan toune misyonè aletranje. Li menm, li pa isi, li aletranje, men l ap fè kisa? L ap fè menm sa ke nou menm n ap fè an Ayiti. Se jan m di w lan pitit, mete w prè pou pita. Ou tande sa m di w lan wi? W a vin ban m reta nan fè mekòp. Ou konnen depi ou di m, m pa ka pa prè. Pa gen pwoblèm. Koz evanjelis la, mesye k t ap Ou konsa menm fè judo ou menm. Men n ap vini, men n ap vini, ranje kò w byen tande pitit. Ranje kò w byen. Wi sè m. Bonswa medam. Bonswa evanjelis. Kòman nou ye? Nou byen wi. E pa m pa t wè nou nan etid la avan yè. Nou te gen vant fè mal. Nou kwè sa? Wi wi. Ebyen, m dakò. E fò nou motive plis wi medam. Wi evanjelis. Dakò? Dakò. M espere wè nou pita wi nan etid la. Dakò, dakò. Dakò. ki etid li vle pale? Misye pa janm pa avèk yon ti bib anba bwa l sou pretèks ke se li k pi bon, ret la mache fè pye yo blanch. Bon, e kisa w ap chache menm? Lè yo wè l pou yo ka di l. Lè m fin rive tande pitit, degaje w pou n ale, ale prepare w. Wi, w ap monte ankò, tou desann, tou ale pitit, tou desann. E sa k fè w wè nan Pwovèb, premye vèsè 7, w ap wè ki sa l di. Li di, lè yon moun gen krentif pou Bondye, se lè sa a li kòmanse gen konesans. Sa vle di, krentif pou Bondye pèmèt ke mwen menm ansanm avè w nou gen konesans. E sa k fè ou dwe mache dans la crainte de Dieu. Ou dwe mache dans la crainte. Paske krent lan, li pèmèt ke ou gen konesans. Talè papa, m tande baryè a frape wi. Baryè la frape? Wi. E baryè an, baryè an louvri ou mèt antre. Wi, nòmalman. Sa vle di, mwen menm ansanm avè w nou sipoze gen krent pou Bondye. Sèvitè kòman nou ye? Anfòm? Sa fè lontan ou pa wè nou. Mwen evanjelis ou konnen travay yo anpil. Bonswa mesye. Bonswa kòman ou ye? Anfòm? Anfòm. M wè l grandi anpil. Li grandi anpil. Ou konnen fòk gen pwogresyon. Pitit mwen, w ap fè yon ti deplase, w ap desann anba, paske m pral pale ansanm avèk evanjelis la. Ok? Wi, papa. Pa gen pwoblèm. M ale wi. Dakò. N ap wè lòt fwa. Dakò, dakò. Apre sa, pastè, kòman fanmi an ye? Avèk Jezi, tout bagay anfòm. Bon, nòmalman ou konnen e madanm nan pa la. Men kanmenm, n ap milite nan levanjil lan. Men e bò kote pa w, kòman sa ye menm? Bon, anfòm wi, fanmi an anfòm. Ou konnen Bondye ba nou gade yon bèl pitit fi pou li. Ok, ok. E n ap jere li. Ya, m kontan sa, m kontan sa. Etandone ou vini la, m byen kontan paske depi aprè legliz avanyè nou pa wè, nou pa wè ni nou pa pale tou. Men mwen gen de zide k ap travèse nan tèt mwen konsènan legliz lan. Se kisa yo ye? E nan mwen menm mwen vle yon legliz kote ke chak moun ki anndan legliz lan, lè lòt moun ap gade nan yo pou yo wè nan yo de moun k ap sèvi Bondye. De moun men kòmsi Jezi anndan yo tout bon. Men, nòmalman, se pa mwen menm sèlman. Sa ka rive, mwen vin a ide an. Men pa bliye, se yon ansanm nou ye. Ok? Se yon ansanm nou ye. Sa vle di, sa pral rann ke mwen menm, ou menm, e kò pastoral an, epi tou, pou nou priye plis sou dosye sa a. Kote bèt sa? Papa, papa, papa! Ah, ou menm k ap fè m kontan timoun, gade kouman timoun pa respekte granmoun. Nèg se kwa bout levo? Ah. Ah, monchè, ou pa gen dwa fè m sa. M ap dòmi menn, m ap panse a moun k ap vin travay lakay la. Se yon vizyon m ap fè pou kèk moun vin travay. Ou pa ban mwen ti kòb, monchè. Kounye a ti kòb nou pa manyen nan kay la. Sa k pase la menm? Gen kabann anndan. Non, m pa ka dòmi sou kabann, monchè. Gen kabann anndan. Gen kabann anndan. Non, non. Non, pi gason, ou konn kòman bagay yo ye. Fò m chita dèyè ranfò a pou m rale moun yo menm. Pa, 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 anpil pale la. Se yon lit, se yon batay. E batay la pa ka fèt senp. Paske batay sa a, se yon batay ki dwe fèt sou jenou. Sa pral rann nou oblije fè des veilles de nuit e menm monte sou montay pou ke legliz lan ka grandi. Pou legliz lan ka grandi. Ay se tout ide sa yo k ap travèse nan tèt mwen depi avan yè lan e menm ke m poko wè ansanm avèk dyak lan, ansanm avèk lòt sèvant yo ki nan komite an. E mwen byen kontan ou la, e mwen kòmanse pase ide a ansanm avèk ou. Ebyen, pastè, mwen di Bondye mèsi paske menm sa a ki ap domine nan lespri w la, se li tou k ap domine m. E m ap gade legliz lan la, li pi mal ke tyè. E kòmsi ou pa santi anyen, anyen, anyen. E mwen menm, m te gentan konnen sa. Nou menm ki fè pati komite a, e espesyalman ou menm, antanke bèje, e gen anpil travay pou nou kapab fè. Ou konnen, komite legliz lan se tèt legliz la. E dabò, se nou menm pou Bondye jwenn, epi pou nou menm nou kapab epate sou legliz. Pou jan m di w la, li di la, de bèl ti fanm. M envite yo sòti. Lè m fouye men nan bous mwen la, m gade, m wè 500 dola. Mwen di 500 dola la, m wè moto a gen gaz, machin nan pa gen gaz. Sa vle di se ou k pou jere m la, papa. Sa vle di ba yo, ba yo pa fin goud nan men m la. Ou konprann? Sa vle di, w ap envite moun sa yo sòti. Yo p ap pa envite zanmi w, m pa vle al parèt lèd. E pitit pi gwo ougan nan zòn nan m ye. Pa gen bagay sa. Nou konn sa. Kapwè, m pa met kòb nan men w. M pa met kòb nan men w, konn sa k pase? Èske w ki kote w pran jèn jan sa? Ah! Papa, gen bagay w ap vin di nou. Kote w pran? Lè m te jèn ti gason, m te jèn anpil wi. Ah, papa, lè a rive la. Flanm fòme ti medam. Ou konn sa k pase la? Si w ap met bagay nan men m, met bagay nan men m, papa, m ale. M pa vin rete la. Kenbe sa non. Pi piti sa wi, 1000 dola li ye wi. 1000 dola mete sou 500. Kale jèn yo pitit. Pral fè kon. Kale jèn yo. Pral fè kon. Lè w wè pitit lè w wè pitit ap eròdi, rete di pi gwo abitan anba bouk la, pi gwo ougan anba bouk la. Nou fini. Hey! Ki bagay nan menm? Bògen, let's go! Nou genyen gwoup dòm, gwoup dam, lajenès, mizisyen nou yo. Travay lan l ap anpil nan men nou. L ap anpil nan men nou, pastè. Men nou konnen menm jan Moyiz, li menm, Bondye te fè wout ansanm avèk li. E nou kwè tou Bondye ap fè wout ansanm avèk nou. E menm ke nou poko janm fè misyon, alavni, Bondye va fè nou fè yon misyon. Paske nou wè dyab fin pran tout mond lan prèske, tout mond lan prèske. Men nan legliz la, fòk nou fè de revèy ki repete. Fòk Bondye jwenn nou. Fòk Bondye jwenn nou. E gen de bagay si w wè y ap repete nan legliz lan, m ap di w Bondye ap fè nou gwo repwòch. Paske antanke lidè, se nou k pou priye pou pèp la avan. Se nou k pou priye pou pèp la avan. Epi tou, nou menm nou kapab epate yo. Paske se nou Bondye mete ki pou dirije yo. Men nou wè yon seri de legliz, pastè yo, se afè yo y ap regle, fidèl te mèt ap tonbe nan kèlkeswa bagay yo ye, sa pa enterese yo, yo chita sèlman, y ap kritike mizisyen, kritike lajenès, men yo pa fè anyen, anyen, anyen pou wè si yo ta kapab rale yo. Men, n ap priye Bondye, n ap priye Bondye, paske ou konnen ènmi an li la, li la pou l konbat nou. Se li k di l pou jiskaske nou rive nan pòt syèl la. Men nou kwè avèk Bondye, n ap reyisi kanmenm. Ebyen, pastè, e avan ke m deplase, avan ke m deplase, e li mèt pitit la, pitit lan, wa di l kèlke choz, paske m gon bagay m te vle di li, m gon bagay m te vle di l avan m ale. Paske nan tèt a tèt avèk Bondye, m gon bagay ke mèt lan te montre mwen, m ta vle di l sa avan m ale. Men, nòmalman la, men li te desann anba, m pa konnen si l gentan sòti, paske li te gen yon rankont e pou l ta al fè, e se kenbe m te kenbe l la nan yon ti ansèyman, m panse pandan ke ou parèt lan, li ta sipoze ale. M panse yon lòt fwa, yon lòt fwa ou ka fè sa. Men pandansetan, m gen feedback de ou. Men ou sonje mesaj ke ou te preche dènyèman dimanch legliz lan? A, mwen jwenn anpil konpliman. Tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye.